sante a pa bon. Donk, plus de peur que de mal, gras avèk doktè Tony Bistiné nan centre hospitalier de Narbonne, men m gen anpil espwa paske nou fè yon atak ki gen yon resanblans AVC. Men kanbyenmenm, n ap retabli nou, li otorize m pou m fè yon ti pale e li di m pa pale plis ke 15 minit. Mwen fè ti pale maten an pou m fini mesye, m ap di nou yon bagay, kote k gen kay pay, kote k gen granmoun responsab, timoun pa jwe a dife. Mwen remake gen yon dezòd k ap pase nan Banbou Rele. Mwen bezwen gen plis detay nèt pou m bay dezòd yo. Moun yo nan sitiyasyon difisil. Moun yo nan grangou. Moun ki kouri kite Gresye, ki vin fè ladesant ka moun, moun ki vin lwe kay andeyò k pa ka peye kay. M tande Leta ap debloke yon pil kòb. Panse avèk moun sa yo. M pa konn èske nan meri Gresye, Leyogàn nan n ap pase. Panse avèk moun yo. Paske sitiyasyon an ekstrèmeman difisil pou popilasyon an. Mwen menm ki se pitit peyizan an, ki ap viv nan sen moun yo, m pa ka pa mwen lanse kri dalam sa a. Sinon, moun yo ap mouri grangou, lafen ap tiye moun yo. Latè pa bay ankò, moun yo se menm sistèm akayik la, plante epi ap tann syèl la bay dlo pou wouze jaden. Yo pèdi mayi, yo pèdi tout sa yo te posede. E jounen jodi a maladi ap tiye bèf peyizan an. Ou konn sa sa vle di lè yon peyizan pèdi yon bèf? Lè yon peyizan pèdi yon bèf, se kanè bank li k boule. Mwen menm, mwen pèdi tout sa m te posede. Tout dokiman m pèdi. Paspò m boule. Lisans mwen, tout sa k te nan biwo m nèt, tout pèdi. M mèt di m se yon fijitif. Kounye a menm mache m pa ka mache paske m pa gen yon pyès pou m idantifye m. Men mwen kontinye ap viv malgre tou. Gen an filozofi le sophisme de la double faute. Le journalisme, li dwe ba gen yon pakou akademik, li dwe gen yon byografi entèlektyèl, li dwe gen yon trajektwa entèlektyèl. E mwen menm maten an, mwen rele pou m di ke pou eta mwen sitiyasyon peyi sa ye a, Mwen te di nou sa deja mesye, m ap redi l ankò nan okazyon anivèsè m. E si m ta mouri lè m fin denonse sa, je n'ai pas peur de la mort. Mon âme à Dieu, mon corps peut-être aux chiens. Paske gon konplo k ap marinen pou pran Lewogàn. M salye komisè Appolon ki t ap fè yon bon bagay, men malerezman sosyete sa a, sosyete sa a se an monè de senj, se an po de chagren li rekonpanse moun k ap fè bon bagay. Paske mwen wè gen yon sitwayen ki gen yon ti konfli, yon ti konfli avèk yon manman pitit li. Epi manman pitit lan genlè gen koneksyon a polisye pou m wè genyen yon komisè Tigwav ki jwenn ak komisè Leyogàn, yo debake tout lapolis ki genyen ale nan kominote a pou al arete sitwayen an. Epi gresye la, twa kat ti bandi a sapat detwi tout sa moun te posede. Se kounye a m kòmanse konprann konplo ke n ap vini Dayiti. Se sont des pompiers pyromanes. Se yo k met dife a. Epi jounen jodi a y ap pran pòz y ap vin tenyen l pou nou pou nou ka remèsye yo ankò. E gen yon lòt bagay yon jako sinyale m. Mwen pa pale sa m pa konnen. E fò m al verifye l avan. Kite m kite lopital la la a m pral verifye l. Yo sinyale m yon proxénétisme judiciaire ki ap fèt nan tribinal Twen an. Yo siyale m des parodies de jugement k ap fèt nan tribinal lan, les plus offrants. Yo siyale m tou des constructions, jij k ap fè depo, jij k ap fè magazen, jij k ap fè ponp gazolin, jij k ap fè dry cleaning, jij k ap fè gad bay moun ponya. Mwen pral verifye. Mwen pa site non. M pral verifye, m ap monte sou boulva lan, sòti m sot lopital la pou m monte sou boulva lan pou m denonse sa, paske yon sosyete pa ka konstwi konsa. E m ap redi sa ankò, la victoire remportée grâce au mensonge, grâce aux fraudes, grâce à la magie, elle est toujours provisoire. Pou moun k ap fè pwopagann, di gon radyo k pral relouvri, Bob pral travay ladann. M ap di moun nan m pa janm chen, m pa janm niche vomi m, m pa yon animal ruminant k. k ap remoute yon zèb oubyen yon manje l fin manje. Mwen se pitit Radyo Karayib. E m te di l, m ap redi l ankò, personne au monde ne me connaît mieux que famille Moussignac. M gon tribut de reconnaissance envers cette famille. Swa si m ap fè radyo toujou se Radyo Karayib, si m p ap fè Radyo Karayib, m pa fè radyo menm menm menm. Ou wè menm chwazi m pa chwazi, m ta fè tout tankou tout nèg, m ta mete yon platfòm, ou wè m chwazi pa fè l. M te di Patrick Moussignac, m chwazi pou m pa janm kanpe anfas ou nan vi pa m. Ne regrettez jamais le bien que vous avez fait, Patrick, aux gens. Même s'ils se sont éloignés, même s'ils n'ont pas compris ou apprécié ce qui venait de vous, avec le temps, ils regretteront amèrement votre présence. Patrick Moussignac, ne regrettez jamais le bien que vous avez fait aux gens. Même s'ils se sont éloignés, même s'ils n'ont pas compris ou apprécié ce qui venait de vous, avec le temps, ils regretteront amèrement votre présence. N'oubliez jamais, Patrick, avec un mensonge mille fois répété sans relâche, il est beaucoup plus facile de faire croire que l'enfer est le ciel et le ciel est l'enfer. Avan yè yon malèrèz rele m, li di m gon komisè gouvènman nan Tigwav, li pa di m si se yon sibtiti, li pa di m si se yon komisè, ki mande l 18 000 dola pou l vin konstate yon tè pou li, li te an konfli avèk yon lòt patikilye. Yon komisè gouvènman vin konstate yon tè pou yon malerèz pou 18 000 dola. Anmweyy! Nou fini, nou fini, nou fini. Peyi a vann, tande mesye. Ke 3 kamyon lapolis debake vin arete yon sitwayen ki nan yon konfli avèk manman pitit li, pandan ke 4 ti bandi a sapat pran gresye, pran tout byen moun, boule tout afè moun. Guerrier mèsi, mèsi Deshommes, mèsi Jean Paul, Fat, chapo ba, bòn jounen. Si nou tande m mouri, mon âme à Dieu, mon cœur, mon corps sera peut-être aux chiens, ne pleurez pas pour moi, paske mwen se yon misyon divin m te vin fè. Tout sa k ap pase nan peyi yo, peyi a, mwen menm, mwen m te wè yo. Gon bann moun k ap rele tèt yo pwofèt, mwen m pa t janm di m se yon pwofèt, yo te toujou revele m yo. E gè sivil k ap pral rive ann Ayiti a, gen yon bann moun k ap responsab, men nouvèl Ayiti an tou ap fèt avèk yon seri de moun. Gen yon seri de moun yo dwe mouri pou nouvèl Ayiti a. M pa konn si m ap pami moun k ap mouri yo. Bòn joune e heureux combat à vous. Mèsi anpil, Bob. Se Robert Céliné. Donk, nou te chwazi pa poze kesyon, men kite li di tout sa ki t anvi di maten an, piske sa fè lontan li pa pale sou antèn Karayib FM lakay li 94.5. E sitou n ap di bon retablisman ak Robert Céliné, Bob C, konfrè nou, konfrè ene nou. Bon retablisman egalman avèk Johnny Ferdinand k ap gen pou rejwenn nou nan jou k ap vini yo.